Ayiti. Men gon bagay nou t ap di la yè, e m santi lè m tande enfòmasyon yo, m wè entènasyonal la prale nan sans sa. Y ap fè presyon sou Ariel pou Ariel negosye avèk lòt gwoup moun yo. E se youn nan ka nou te di ki ka fè lòt moun Montana yo pran pouvwa, youn nan ka posib yo. Donk sa vle di ke gen presyon k ap fèt sou Ariel pou Ariel negosye avèk moun sa yo pou fè yon lòt gouvènman. Men mentnan, ban m tounen sou egzekitif avèk 5 moun nan. Paske mwen menm li enterese m, Val. Li enterese m. Kounye a. Kòman te rele l menm? Kentum Vira. Kentum Vira. Vira, tèt vire. L ap bay tèt vire, wi. L ap bay tèt vire kanmenm. Kounye a, Val, lè yo mete 5 moun, yo met 5 prezidan. E se yon konsèy prezidansyèl. Yon konsèy de mè. Hein, e pa sa? Yon konsèy minisipal. Gen majistra ladan l? Tout moun ki ladan yo majistra yo ye. Klè. E pa sa? Klè. Yon konsèy prezidansyèl, mwen m vle kwè tout moun ki ladan l yo prezidan yo ye. Bon, se sa. Eh, bon. Kounye a, an nou di ke si yo mete yon konsèy avèk 5 moun, non sèlman nou gen dwa pral gade pwoblèm nan Val e an tèm de direksyon, e an tèm de miz an aplikasyon de sa yo pral gen kòm plan, e an tèm de amoni pou yo ta gen antre yo, paske pa bliye Ariel te vin la, li di li p ap dirije an kolèj, paske lè w ap dirije an kolèj, li bay twòp pwoblèm. E nou ka konprann sa tou avèk majistra yo, paske souvan lè yo mete 3 majistra, yo tou souvan goumen. Se sa k fè nou di lè n ap fè yon nouvèl konstitisyon, nou p ap mete 3 majistra ankò, n ap mete yon sèl. Paske toujou gen goumen ant majistra yo ase souvan e nan meri a, men se toujou premye majistra a tou ki pase byen, lòt 2 majistra yo souvan konn gen pwoblèm avèk premye majistra a. Mentnan, aspè sa a, nou gen dwa konsidere l aprè, men premye aspè a, Val, lè yo mete 5 moun nan yon konsèy prezidansyèl, y ap gen 5 kòtèj, wi. Sètènman. Ap gen 5 kòtèj. E gen de pòs yo ba yon moun, pa egzanp, o nivo di gouvèneman, yo elve l o ran de ministre. Ou la? Moun ki nan konsèy yo, an nou di ke yo mete yo konseye prezidansyèl, elve o ran de prezidan. Donk lè sa a, tout avantaj yon moun ki prezidan genyen, moun sa yo, y ap genyen. Dayè, fò yo gen sekirite, fòk gen yon kòdon de sekirite, fòk yo gen yon kòtèj ki akonpanye yo, fòk yo gen rezidans ki reponn a djòb la, a sa. Fòk yo gen rezidans pou sa. Fòk yo genyen yon petit kès. Paske pa bliye non, se yon konseye prezidansyèl. Pou m pa di se yon prezidan. Donk, fòk moun sa yo genyen dè alokasyon. Kounye a, san m poko rive kòmsi lè yo pral gouvène, ki posiblite k ap genyen pou yo antann yo. Men an nou gade sa, Val. Ki depans li ka koute Leta? Paske se si ke yon moun ki elve o ran de prezidan, y ap fè plis depans pou li ke yo fè pou yon minis. Menm lè yo ta redui nonb de ministè la pou yo kapab gen 5 prezidan, l ap toujou poze yon pwoblèm. Men an nou poze kesyon tou, èske kominote entènasyonal k ap soutni moun sa yo antre nan jwèt la? Èske yo dakò pou gen 5 moun vrèman? Paske, kwè w vle kwè pa vle, Val, nou nan venteyinyèm syèk. M t ap pale ak yon zanmi, li di m, Ozetazini gen plis ke 15 fason si prezidan an gen yon pwoblèm pou yo ranplase l. Lòt jou, ou wè e Kamara Harris ki te ranplase Biden. Pandan yon ti tan, tou kout. Men lè sa a, Biden te an difikilte, misye te malad, e Kamala Harris ki te ranplase l pandan peryòd sa a. Donk, li di m ke gen plis ke 15 fason pou yo ranplase yon prezidan ameriken si l gen yon pwoblèm. Sa di ke si l malad, si l malad li pa ka dirije, si prezidan an mouri, si y asasine prezidan an. Ou wè sa m di w la? Men yo estime tou, pa egzanp, ta gen yon tranbleman de tè, ta gen yon atak, kòmsi nan atak sa a prezidan ta mouri, vis prezidan ta mouri, etsetera, yon seri de moun ta mouri. A chak fwa yo di, si entèl pa la, men kiyès, si entèl pa la, men kiyès, si entèl pa la, men kiyès. E li di m gen plis ke 15 fason pou fè sa. Donk, èske gwo peyi sa yo, ki gen mòd dòganizasyon sa a, si sofistike, èske y ap rantre nan yon lojik pou Ayiti ap dirije pa yon konsèy prezidansyèl? E Ann nou imajine ke moun sa yo pran fonksyon epi pral genyen Asanble Jeneral Nasyonzini an septanm. Sa k pase? Tou le 5 prale? Hein? Bon, ekoute, mwen, oubyen, lè gen reyinyon nan CARICOM, sa k pase? Se tou le 5 prale? Mwen konprann entèwogasyon la, entèwogasyon la trè pètinant. Men m panse ke yon tèl inisyativ, bon, si w ta rele l, si yo ta rele l konsèy prezidansyèl oubyen konsèy de gouvèneman, antouka, ap gen yon moun ki fè ofis de kòdonatè oubyen de prezidan, sètènman. Ou di mwens, ou di mwens, e kan pa egzanp ta gen yon asanble jeneral swa nan l'ONU oubyen nan OEA, y ap, yo menm, y ap mete yo dakò se kiyès ki ka reprezante Ayiti. M panse sa. Donk, ou vle di ap gon premye prezidan? Ta dwe, alò, m pa, se oubyen, paske se yo menm, nou menm, nou sòm dan le domèn de lanaliz. Wi. N ap gade enkonvenyan k ka genyen. Ou konprann? Mwen di ke mwen kwè, ann di konsa, ta gon nesesite pou gon reprezantasyon entènasyonal pou le peyi. Wi. Y ap, si pa genyen on kòdonatè oubyen on premye prezidan, dakò? Ou ankò si sa pa fèt de manyè yerachize, gon moun me moun ki kòdone, me moun ki vis prezidan, etsetera, etsetera. M panse y ap degaje yo pou yo delege on moun ki ka reprezante peyi a, y ap bay misyon ou ankò manda al reprezante peyi a. Paske li klè, nan tribin dè Nasyon Zini, si n ta pran pou Nasyon Zini pa egzanp, 5 moun p ap ka pale an menm tan. Sa pa gen manti ladan l. Se toujou paske Nasyon Zini pa t janm gen previzyon sa pou l te di, bon, gon peyi ki gon fòm dòganizasyon politik espesifik kote ke gen 5 prezidan nan tèt li. Li konnen gon reprezantan pa peyi k ap vini, sa se si. Nous sommes dans une situation exceptionnelle. Sa ka rive ke gon sitiyasyon kote ke, bon, ekoute, gen 5 moun k ap dirije peyi a. Men la ankò, mwen panse fò moun gade, lè w ap chèche solisyon nan yon kriz, fò w gade sa k ap bon pou peyi a. Men sitou sur le plan financier. Evidamman. Sitou sur le plan financier. Men sa k fè mwen, m gen de gran entèwogasyon la. Mwen pataje l, paske jodi a li klè. E on prezidan oubyen on moun, menm on moun ki, m pa konnen, fè pati de yon komisyon prezidansyèl ki pou dirije yon peyi. Paske m pa konn ki non y ap bay. Wi. M pa konn si y ap rele yon gouvèneman, kòm m ta kab di a, kolejyal, de sali piblik, m pa konnen. Ann di se yon gouvèneman kolejyal. Fò n gade kisa sa ap koute le peyi sur le plan financier. Paske c'est une évidence, peyi a pa gen lajan. Donk, toutotan ke sa n gen kòm resous finansyè, nou ta kab rasyonalize yo davantaj ki pou pèmèt ke yo redistribiye sa k genyen an pou moun andeyò yo, peyi andeyò a jwenn minimòm ke l ap chèche, ki fasilite ke sosyete a li vin mwens inegalitè, se ta kab pi bon. Se ta kab pi bon. Donk, li rete pou n gade kisa moun yo ap pwopoze, men mwen m panse fò yo gade, pandan y ap gade kesyon kriz la, pou yo rezoud li a, wi mwen dakò pwopozisyon an, fò n gade kisa sa pral bay kòm konsekans tou. E menm, sur le plan kolaboratif tou. A wi. Epi gon lòt bagay ankò tou, anvan nou rantre pi lwen, ban m rete kote w ye a, Val, kote nou te deja ye a. Ap toujou gen yon sekretè jeneral Konsèy dè minis k ap syeje nan palè a. Ap toujou gen yon sekretè jeneral pou palè nasyonal. Ap toujou gen yon administratè pou palè nasyonal. Pral oblije genyen 4 lòt espas pou fè 4 lòt biwo. Paske pa bliye nou se yon konsèy prezidansyèl. E nan palè a tout ap gen biwo yo. Donk ou pral genyen 4 lòt espas pou fè 4 lòt biwo pou 4 lòt moun ki pral konseye oubyen ki pral prezidan. Se sa pral fè, sètadi ke kounye a fò gen 5 biwo pou 5 prezidan. E kòm ou gen 5 biwo pou 5 prezidan, tout nèg ki minis gen kabinè l. Tout nèg ki majistra gen kabinè l. Tout nèg ki sekretè deta gen kabinè l. Tout nèg ki prezidan gen kabinè l. Tout nèg ki senatè gen kabinè l. Tout nèg ki depite gen kabinè l. Se si ke 5 moun sa yo, yo chak ap gen kabinè pa yo. Chak ap gen yon chèf kabinè. Yo chak ap gen de manm. Yo chak ap gen yon sekretè. Yo chak ap gen de moun k ap travay avè yo nan kabinè pa yo a. Ou wè m poko al antre kòmsi jan Val t ap pale la kòmsi koperasyon, kolaborasyon pral gen antre yo non. M t ap gade sa y ap koute Leta a. Donk, fòk ou gen tout sa yo. Epi, jan m sot di a, si pou te genyen anvan on prezidans pou on prezidan, kounye a w ap gen senk. Pa nenpòt ki prezidans. Pa gen nenpòt ki prezidans. Si pou te genyen senk machin ofisyèl, on machin ofisyèl pou on prezidan, w ap gen senk machin ofisyèl pou senk prezidan. Senk blende. Senk blende. Ou pral genyen alokasyon pou senk moun. Ki se senk prezidan. Ou pral gen petite caisse pou senk moun. Wè, m ap chache kou a dabò. Epi, plis zam. Wi, yon ansanm de polisye. Wè, plis zam, plis polisye. Ap vin gen plis zam ilegal tou, paske an jeneral, nèg ki prezidan yo, ke se palmantè, kèlkeswa moun yo ye a, yo tou aranje yo pou yo gen. Mèt relakse m nan pa, sa vle di nou pa gen imaj. Bon, alò, otomatisman ki fè sa. Ok. Mentnan, 5 moun sa yo, mesye, yo pral koute peyi a yon pakèt lajan. E ou konn sa k pi grav, Val? Se pandan 2 zan, mesye. E pa pandan 3 mwa, non. Se pandan 2 zan. E ou wè yo di 2 zan, 2 zan ka mennen 3. Wè, sa depan. Wi. Si pa gen, si pa deja gen. Si pa gen des impondérables. Ah, si. Wè, des situations inattendues. E èske eleksyon yo ap bon lè yo fin gate pou yo refè yo ankò? Pou yo refè yo, y ap pran tan. Donk kounye a, mesye, èske peyi a ka sipòte tout sa? Bon. Mande èske n serye pito, Prezidan Jean, si w pèmèt. Èske n serye? Wi, m ta poze kesyon sa. Èske nou serye? Èske nou serye? Sa vle di, m ap reprann l ankò, paske gen de ti eksperyans ou fè, ou wè sa l bay. Gade depi 2000 à nos jours, pwoblèm ki poze ant un président et un premier ministre. Sa vle di kolaborasyon an toujou prèske fini an ke de pwason, bagay yo pa klè, ou gen enpresyon chak nèg gon bagay y ap fè. Depi nèg lan fin premye minis, ou gen enpresyon li gen yon gwoup politik k anvi akapare l. Kounye a Prezidan Jean, ou gen 5 manm. E m ap di w sa silvouplè, 5 moun sa yo, chak moun ap prezidan, y ap rele tèt yo prezidan. Wi, prezidan ap ye, prezidan ap ye. Wi. E lè gon sektè k ap rankontre l, l ap di, mete kanson w nan tay ou, m ap rankontre w kòm prezidan. Se menm sektè politik yo pral monte tèt moun yo. Ou se on prezidan. Ou ka pran desizyon. Se sa y ap di moun nan. Deside. Kounye a w konn sa k pral rive? Jan m te di l, divizyon pral kòmanse la a. Paske ki sa k pral rive, Prezidan Jean? Le jeu d'influence. Moun ki gen plis enfliyans lan, chèf kabinè l lan menm o nivo biwo anndan Palè Nasyonal, li pral fè plis pwa. Nan biwo l gon jan biwo l dwe ye. Gon kantite de manb l ap mete nan kabinè l. E pral genyen le jeu des premières dames. Les premières dames, ou pa wè, chak pral gon pwojè. Egzanp, Martine Moïse te gon pwojè l te di avèk timoun piti nan kesyon achiv, eksè dachiv. Ou wè chak premyè dam yo ap gen pwojè pa yo. E pa bliye ke ou kapab kontwole kòb ki pou prezidan an, ki a la dispozisyon l, men ou pa, jiska prezan ou pa ka kontwole kantite kòb ki a la dispozisyon de premyè dam. Èske nou konnen l, mesye? Ki kote l ekri? Kote l kontwole biwo premyè dam nan pou l gen ki kòb ki pral pou li? Donk chak premyè dam pral chèche yo menm gen kantite mwayen ki disponib pou yo. Epi, si nou gen tout difikilte sa a pou n antann nou antre nou, pou n pran ansanm de desizyon, kòmsi 5 moun nan se li menm ki pral rive pran desizyon an a linanimite pou siyen yon dokiman. M sipoze ke Prezidan Jean, dokiman, menm yon dokiman de negosyasyon avèk lentènasyonal, Leta ta gen pou l fè de dekesman. Si 5 moun sa pa siyen, donk sa vle di dokiman pa valab? Oubyen pral gen sinyati 3 moun ki ap valab si 3 sur 5 siyen? Donk mwen m panse fò n ta plis serye, fò n pa bay enpresyon ke le groupe de Montana et de Pen, cette harmonie ke yo eseye jwenn antre yo, se pou pèmèt ke gen plis moun ki vin prezidan peyi a. Fò n pa bay enpresyon sa a. Alò, Mwen, gen yon zanmi emisyon an, se yon fidèl oditè ki fè yon remak. Remak la, se Abel, depite Abel Descollines, m ap pwofite de lokazyon m salye l, kote l ap tande a. Li di ke o Mali, an Gine egalman, se de konsèy militè ki dirije yo. Gon moun, bon, alò, gon militè ki asire prezidans konsèy la. Donk, sa vle di se pa nou ki pral fè envansyon sa. Men, mwen dakò avèk depite a. Men se o Mali. Men sa m ap gade. O Mali. Depite, nou dakò avè w. Alò kounye a, e Mali. Se le senatè de préférence. Senatè, nou dakò avè w. E tout moun sant. E senatè misye ye? Non men depite, se kandida o Sena. Ah monchè, nèg la. Se te kandida o Sena. Jeneralman, lè nèg la kandida o Sena, yo rele senatè de la. Depite papa, depite nèg la ye. Non men, sa k di w se pa yon benediksyon m ba li. Ah monchè. Mèt la se, E timoun ou ye, bon, c'est une bouche bénie qui parle. C'est une bouche bénie qui parle là, mon frère, en ce moment. Attention, attention. Ah, mon frère. Ce sont les adultes qui bénissent les enfants. Bon, mwen dakò. Ce sont les adultes qui bénissent les enfants. Oui, effectivement. Les enfants sont trop turbulents pour bénir les enfants. Adilt sa yo te ki nan bon bòn benediksyon, bon, yo te ki nan trè serye. Monchè, sa m ap di, sa m ap di depite a, efektivman. Men, nan sosyete a, c'est une évidence, c'est un constat. Nou gon pwoblèm pou nou antann nou. Ou wè? Kilti dantant lan, n pa genyen l. Pa gen manti ladan l. Donk mentnan, kòman sa pral rive ann Ayiti pou n pral fè yon eksperyans konsa pandan se tan? Chak nèg se yo menm yo wè tèt yo kòm chèf la. E la konsa l ye wi. E se sa w t ap evoke talè la. Le jeu d'influence ki pral genyen. Kiyès ki dwe prezidan, kiyès ki dwe ka pran tout desizyon, etsetera. Mwen m panse ke, e ke se swa o Mali, ke se swa o Gine, mwen dakò avèk egzanp istorik sa e senatè Descollines pran an, yo gon istwa konsa. Petèt se de moun ki jwenn on fòmil dantant pou yo dirije peyi yo. Èske Ayiti rive nan nivo, nan gen kapasite sa? Paske, ann gade mèt la. Ann gade, se kòm si m ta kab di gen dè zobligasyon konstitisyonèl ki enpoze ke le président de la République et le Premier ministre yo kolabore. Paske se yon egzekitif a de tèt. Se yon obligasyon konstitisyonèl. Men, nan tout istwa peyi a, a kèlke ra eksepsyon, premye minis yo avèk prezidan yo toujou an konfli, wi. Toutan. Tande, wi. A kèlke ra eksepsyon, ou jwenn yon sòt de kolaborasyon. Pa egzanp, mwen sonje sou la présidence du feu président Préval, Bellerive, ansyen premye minis Bellerive e Préval, yo te antann yo. M sonje yon bagay konsa. Ki istwa n ka pran ankò kote premye minis yo te antann yo? E Jovenel Moïse antann li avèk Lapin. Bon, se te yon minis AI. Wi. Jovenel Moïse antann li avèk Lapin. Ou konprann? Bon, se sa, men se kèlke ra eksepsyon. Apre sa, yo toujou an konfli. Donk, sa vle di, si pa egzanp, gen dè obligasyon konstitisyonèl ki fè ke prezidan, li se yon eli nasyonal, li fè kanpay, li chwazi yon premye minis, moun sa yo, an depi de tou, toujou gon batay denfliyans antre le premye minis e le prezidan de la Repiblik. Èske jodi a l ap fasil pou ke gon konsèy de gouvèneman ke nou pral, oubyen yon konsèy prezidansyèl, je sais pas, oubyen yon gouvèneman, e kòm m ta kab di a, kolejyal de salut public, m pa konn ki non yo pral bay, èske bagay sa ap fasil pou ke nou menm, avèk sèt kilti, m pa konnen, de mezantant, de dezakò, nou pa janm ka vle antann nou an sou de pwojè d'intérêt national, est-ce que ça pral fasil? C'est une question. C'est une question. Et je pose cette question par rapport à l'histoire, par rapport à notre culture, notre culture de division, ou konprann, de désaccord, de conflit, et cetera, et cetera. Mwen panse, alò, men sa m panse. Anfen, mwen respekte pozisyon depite Abel Descollines nan, ki an fèt montre n ke on va pas réinventer la roue, donk gen lòt peyi ki fè l deja, e gen Mali, pa egzanp. Men bon, je suis désolé, men kòm nou se Ayiti, e fòm de batay ki gen jodi an la bay enpresyon a popilasyon an, lokal lan, e a lentènasyonal osi ke nou pa ka rive antann nou. Donk n ap goumen antre nou. kòm se pèsepsyon sa ke nou bay, n ap batay antre nou, nou pa ka rive jwenn yon antant, e nou konnen ke nan dènye tan an, gon maladi anpil Ayisyen ki fè eksperyans nan politik soufri. Se kesyon prezidan an. E m kwè gon tèks ki te ekri sou sa. Gen twòp Ayisyen ki bezwen vin prezidan. Kounye an, lè ou nan yon sitiyasyon de kriz nan jan li ye la a, epi gon antant k ap jwenn, mentnan gen 2 gwoup ki jwenn yon antant, ki se Pen e Montana. Kounye an, si gen 2 lòt gwoup ki vini, èske 5 moun nan ap pase a 10 moun? Fò n pa bay enpresyon ke n ap satisfè chak gwoup ki vini, epi gwoup sa yo ap gen de twa moun ki ap gen de moun, yo bay de moun, yon gwoup bay yon lòt moun. Donk sa vin fè yon kantite de moun ki pou vin prezidan. Mwen panse olye nou chèche ap swa imite yon fòmil ki fèt nan yon peyi, ki se Mali, men ki chaje pwoblèm pa l tou, paske m pa kwè ke se yonn nan peyi ki plis reyisi, m ka toujou twonpe m, nan kesyon politik an Afrik. M pa kwè sa, amwen ke m twonpe m. Lè y ap pran egzanp yo, m wè yo pran anpil lòt egzanp. Mali kapab toujou ladan l, men m pa kwè l an premyè, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, ni senkyèm pozisyon kòm peyi ki gen plis stabilite politik e ki reyisi a devlope peyi an. Kounye an, m ap mande m èske ann Ayiti nou pa ta oblije rete plis senp ke posib, menm jan nou te genyen de fòmil, menm lè yo pa bay rezilta, nou dakò avèk sa, men n pa bezwen envante. Paske kolabo an, nou wè pwoblèm li poze. Kolabo antre SDP e Ariel Henry autour d'un accord 11 septembre, gen plenyen. Kado a avèk ki siyen akò 11 septembre, gen gwo plenyen. Ki tretman Ariel Henry ba yo? Kounye an, jwenn yon akò pou gen 5 moun, nèg ak nègès Dayiti, ki se prezidan peyi Dayiti, yon konsèy, m ap mande m èske se meyè fòmil, oubyen se yon balon desè, èske se eseye y ap eseye pwopoze n sa a, lè l pa mache pou yo antann yo? Mwen panse, nan sa n ap viv jodi an, pa rapò a yon pouvwa ki konsantre entre les mains de Ariel Henry et SDP, ki gen yon ansanm de lòt sinyatè ki siyen men k ap tire pye, ou tande Inite gen ministè, men gen yon ansanm de kòdonatè nasyonal ou departemantal ki di yo menm fòk Ariel Henry demisyone. Mwen m panse fas a sa n ap viv la, sibtilite oubyen konpleksite kriz la, fòk yo pwopoze bay popilasyon an yon fòmil yo santi ki ap adapte. Paske jodi an, pa gen moun ki ka di tout va bien avec Ariel Henry et SDP. Pa gen moun tou ki ka di akò Pen ak Montana se yon echèk ke l pral ye an lagan. M pa kwè ke yon moun ka fè sa. Okontrè, yon moun kapab bay Montana e Pen bénéfice du doute pou di ke, jan m te fè l yè, se rive jwenn yon akò antre Pen e Montana, se ça passe par le dialogue. E sa n ap viv jodi a, kèlkeswa jan w tounen l, fòk se yon dyalòg ki ban nou yon rezilta. Donk, mwen pa ta ka krache sou akò Pen e Montana. Men, 5 moun nan, mezanmi, deja, ou wè yo te pwopoze yon konsèy, yon CNT, yon konsèy nasyonal, kote ke m tande ki gen 50 moun. Deja, konsèy sa a, m panse li fonksyonèl. Yo mete l, m kwè l gen biwo l, m pa konnen kisa y ap fè, men m sipoze ke gen de bagay y ap fè. Ou wè, kòmsi vini avèk yon, bon, ban m itilize yon mo ki deja pa t mache. Vini avèk yon lavalas moun pou dirije peyi an, m pa kwè se solisyon. Mwen m panse fò n ta plis, fòk pwopozisyon an, lè moun gade l, yo vire l, yo tounen l, yo konprann li. Mwen m panse anpil moun pèdi. Nou pèdi nan pwopozisyon 5 moun nan. E kèlkeswa moun jodi an nan peyi an, ou di pral gen 5 moun, alò fò n di byen Marco, ban m pran yon ti rekil. 5 moun nan poze pwoblèm Marco. Se paske li pa, kòmsi pa gen moun ki konn kote y ap sòti. Se de moun k ap soti de patou, alò ke si 5 moun nan se te yon chwa k t ap enstitisyonèl, yo t ap di pa egzanp, yo gade yo wè lakou de kasasyon, yo gade yo wè, m pa konnen, yo wè kou siperyè dè kont, yo wè, m pa konnen, y ap gade yon ansanm de enstitisyon ki fonksyonèl. Men jodi an, se 5 moun k ap soti nan sosyete sivil. Non, pa fòseman. L ap soti nan ti rès la tou? M t ap tande, m t ap tande madam Chérubin ki t ap, ki t ap entèvni sou yon estasyon, li t ap eksplike kote moun yo ap soti. Sa vle di ke gen moun y ap pran k ap soti. Paske premye bagay pou nou konnen se ke yo menm nan Montana, yo te gentan antann yo pou yo chwazi yon prezidan. E kandida yo se te Buteau, e te Steven Benoît. Erol oubyen Pierre? Gen Pierre Buteau, gen Sa ki nan politik toutan, gen moun ki nan politik tou, pwofesè a. Pierre Buteau? Non, ke se swa Pierre Buteau, ke se swa. Bon, m pa konn kiyès ladan yo, men li nan Montana, li te kandida a la prezidans. Gen Buteau, gen Steven Benoît, genyen Edgar Leblanc Fils, epi genyen Fritz Jean. 4 kandida sa yo, tout moun te konnen yo, tout moun konnen yo. Se 4 moun ki kandida pou Montana, pou ki vin prezidan de la Repiblik. Donk, madam Chérubin eksplike ke lefèt ke yo menm yo te gentan nan demach pa yo, moun PEN yo vin jwenn yo, yo te gentan gen demach pou yo chwazi yon prezidan. Donk, kounye a, lòt gwoup k ap vini yo, yo ba yo posiblite yo menm tou pou yo chwazi yon prezidan. Sa vle di ke gon prezidan ki pral prezidan Montana, gon prezidan ki pral prezidan PEN, gon prezidan ki pral prezidan de lòt antite ke l te pale ankò, youn ladan yo gen sosyete sivil ladan l, ap gon lòt prezidan tou k ap soti nan gouvènman k an plas la. Paske yo tout yo ka patisipe. Sa vle di ke lefèt ke yo menm yo te gentan nan demach pa yo, yo pa ka kite demach yo a tonbe. Donk fò met prezidan yo a kanmenm. Donk e sa k fè w pral gen 5 prezidan. Kounye a, sa m ta pral di. Gon gwoup sendika nan lari a la ki vle entegre tou. Yo tout ap met moun. Y ap met yon prezidan. Se 5 prezidan k ap genyen. Se otan de gwoup, otan de prezidan. Wi, otan de prezidan, wi, wi, e 5 gwoup. Men si vin gen 10 gwoup. Ap gen 10 prezidan. M te di sa la yè. M salye Mèt Jean Wilner Morin, donk, à qui je demande quelques précisions concernant. Men ki. Si tu me permets, Marco. M ap mande kèlke presizyon a Mèt Jean Wilner Morin konsènan konsèy ki te genyen aprè 1986, aprè Jean-Claude Duvalier. Donk, nan ki enstitisyon yo te sòti, kòman sa te fèt? Ah, ok. Men sa m ap di la yo, m deja di w kote moun yo ap sòti. Ok, vas-y. Mentnan, si chak moun ki te nan demach pa yo, ti aske yo met yon prezidan, sa vle di ke gwoup ki pral fè gouvènman ansanm yo, yo pa ka antann yo pou yo met yon prezidan. Kòm yo pa ka antann yo met yon prezidan, chak moun ap met prezidan pa yo. E vle m vle tounen wi sou bagay la mesye. Sa vle di ke o depa, gwoup moun ki di yo vle byen pou peyi a pa ka antann yo. Sa vle di ke Montana. Te gentan ap fè eleksyon pa l, li te gen kandida pa l. Montana p ap dakò pou yo vin mete yon seri de lòt gwoup avè yo. Kounye a, ale wè y al fè eleksyon, e pa moun nan gwoup pa yo a k prezidan. Enben, ki patisipe a yon vrè eleksyon? Enben wi, non, de pè ke sa pa rive, y ap met prezidan pa yo a kanmenm. Moun PEN ranfòse yo ap met prezidan pa yo a. Paske de pè ke eleksyon an fèt, PEN pa gen moun ki prezidan, y ap met prezidan pa yo. Ensidswit. Donk, e sa k ap fè w ap vin gen 5 prezidan. Kounye a, si w gen 2 gwoup ki o depa, mesye, pa ka antann yo pou yo mete on prezidan, on premye minis ak on gouvènman pou on peyi mache, yo gentan tèlman divize ke o depa yo oblije chak chwazi prezidan pa yo pou gen 5 prezidan. Imaginez vous-même la suite. Imaginez vous-même la suite. Kounye a, mande tèt nou, kijan 5 moun sa yo pral kowabite? Piske chak prezidan yo ap vin defann klan pa yo a. Chak ap pran 2 ministè, chak pran direksyon jeneral, chak separe antre yo. O depa, yo pa ka antann yo pou yo mete yon grenn moun. Men kounye a, m pa konprann, mwen menm, m pa konprann egzanp depite Descollines nan. Mesye, jodi a, swa serye, mesye. Nous ne pouvons pas prendre le Mali comme exemple, mesye. Pa nou pa fè sa. Nou ka pran li. Ah, nou pa ka pran Mali kòm egzanp jodi a pa rapò a sa n ap di a. Se yon egzanp de gouvènans. Mwen menm, mwen menm, nou ka toujou asosye l avèk sa kite Mali, kite Mali, kite m fè pwen pa m nan. Ou te fè pa w la, kite m fè pwen pa m nan. Mentnan, nou pa ka pran le Mali an egzanp jodi a pa rapò a sitiyasyon ke nou gen la a, e nou se yon sosyete ki gen mòd de fonksyonman pa nou. Dayè, nou pa janm fè anyen an komisyon k fonksyone. Bon, si menm notre parlement qui est un régime d'assemblée ne peut pas s'entendre pour fonctionner, mesye, fò nou dakò ke ka a grav. Menm parleman, wi. Konsèy elektoral yo toujou fini ak chirepit. Konsèy elektoral 2006 la, m pa konn si nou sonje l. Disidan jeneral lan te rele Rosemond Pradel. Li nan tout radyo l ap di men sa l pa dakò, men sa l pa dakò, konsèy la ap mal fonksyone. Gade, tèlman gen pwoblèm ant Rosemond Pradel avèk rès konseye yo, yo oblije vini avèk le fameux Jacques Bernard kòm direktè jeneral konsèy elektoral la pou ki vin kòmsi mete tempo. Te genyen yon dènye konsèy elektoral la a. Sa k te fè eleksyon Jovenel la? Ou kwè e te li? Oubyen an 2010? N a fè, n a fè m sonje mesye. Misye rele Jacques Céus. Joseph Jacques Céus. Jacques Céus. Bon nèg sa pran lari toutan. Se anba redi pou on konsèy elektoral antann li pou bay rezilta nan eleksyon. Yo pa menm vle respekte sa lalwa di. Paske lalwa di se majorite. Gen 9 manm nan konsèy, gen 6 oubyen 7 ki siyen. Si gen 6 oubyen 7 ki siyen, pwen final. Lòt 2 yo pran radyo. Li toujou konsa. Katèl majistra yo pa janm fonksyone byen. Prezidan premye minis pa janm fonksyone byen. Palmantè, imajine w toutan ap goumen nan palman an, e imajine w rive yon kote y al met twalèt nan palman. Paske yo pa ka antann yo. Bon kounye a mesye, pou yon moun di m, w ap fè yon konsèy prezidansyèl, w ap pran 5 moun ki soti nan 5 gwoup, e pa sektè non, soti nan 5 gwoup ki diferan. Yo pa ka met yon sèl prezidan paske chak gwoup yo tyaske yo gen prezidan pa yo. Mesye si o depa e konsa l ye, mwen menm mwen mande m, kijan 5 moun sa yo pral kowabite? Bon wè e nou fè deba sou aspè finansye pwoblèm nan deja. Nou moute tout kòb l ap koute. Men kounye a mwen menm mesye m ta renmen wè fòmil. Fòmil k ap fè 5 moun ki o depa, ki fè 5 gwoup ki o depa pa ka antann yo chak met yon prezidan, paske mwa je koute madam Chérubin, li di ke yo menm nan Montana, yo te gentan gen demach pa yo pou yo te mete prezidan yo. Kòm lòt gwoup sa a yo rejwenn yo, yo ba yo posiblite yo menm tou pou yo mete yon prezidan, pou yo eli yon prezidan. E sa m vle nou konprann, Se chak gwoup yo konn ki moun y ap eli. Sa vle di ke pen nan k vini an, pen nan pral eli moun pa l la. Petèt Lanbè a resi jwenn chans li. Montana, li menm, nan 4 moun m sot di la yo, l ap eli grenn pa l la. Moun ki sou pouvwa avèk Ariel, SDP, moun sa yo ka antann yo, yo met prezidan pa yo a. Enkliyan la sosyete sivil, sendika n t ap pale a la, paske yo te pale de 5 gwoup. Men si o depa mesye moun yo pa ka antann yo, bon poukisa yo pa di 5 antite sa yo ap chita ansanm en pou yo chwazi on prezidan de la repiblik? Et moi, président, si tu me permets, et Val, moi je pense qu'il faut nuancer. Parce que ça aurait été quand même bon, catastrophique si vraiment moun ki siyen akò Montana yo ta antann yo pou yo di tèt yo ke a la baz yo p ap ka rive antann yo otou d'un prezidan. Donk chak gwoup ki anndan akò Montana ap byen prezidan pa yo. Donk sa vle di mwen menm la m on ti jan m pa ta swete se egzakteman sa l t ap ye paske se t ap katastwofik e lè m gade moun k anndan pen nan, moun k anndan Montana, m pa kwè ke yo ase e petèt fou pou se ta konsa yo antann yo ke chak gwoup kapab vini avèk prezidan pa w la e aprè y ap fè yon vòt pou chak moun mete prezidan pa yo. Mwen, m panse, lòski y a akò, kapab genyen de pwen ke yo pa fè. E pa analiz non m fè kanpàn. E di m di w jan yo di l ye wi, moun ki nan bagay la wi, ki siyen yo wi. Èske l pa evolye? E yo k di sa wi. Èske Men sa avan yè, kounye a si l evolye kilè? Non, èske l Sa avan yè wi di sa. Non, je questionne. Èske l pa evolye? Oubyen ou vle di tou, èske w vle di de preferans li ta dwe evolye? Paske li pa evolye kanpàn, e sou sa yo kanpe wi. Non, se pa sa m ap di, m ap kesyone piske m poko konnen l. M ap mande m èske l pa evolye dans la mesure où vin genyen penn ki rejwenn yo. Paske lè nou te resevwa Steven Benoît la a. Ou genlè pa tande sa m di a mwen. Mon frè. Si se sa w di w pa tande sa m di a. Mon frè, pèmèt ke m avanse. Tande, non, talè men. Bon, e sou sa m di a w ap reyaji. Fò m di l byen pou w tande. Ale, ale, ale. Lè w fini w a di m. Madam nan eksplike ke yo te gentan nan pwosesis pa yo a. Se aprè yo fin siyen avèk Pen nan wi madam nan pale a, e pa anvan non. Lè yo fin siyen avèk gwoup Pen nan. Ou wè Youri te mete tweet bagay deyò, sa m di w la yo siyen ak gwoup Pen nan. Se lè yo fin siyen ak gwoup Pen nan wi li fè entèvyou a. Li di ke yo vin avèk bagay 5 prezidan paske yo menm yo nan Montana yo te gentan nan yon pwosesis pou yo te chwazi yon prezidan. Donk kounye a yo menm y ap chwazi. Bon, m etone lè m tande l di ke moun ki nan gouvènman yo tou, li ouvè a yo menm pou yo chwazi on moun. Se chak gwoup yo k ap chwazi on moun. Ok. Mentnan, dakò, mèsi. Mwen panse ke l'accord de Montana, mis à part kesyon konsèy 5 manm ke m depi yè m t ap kesyone ou depi avantyè, kòman aterisaj la ap fèt, mwen panse ke jodi an, étant donné que on est en situation de crise, men vrèman on kriz ke pèsonn pa konnen ki kote ou ta dwe manyen l, si se te on kò, ou t ap di se on kò ki pouri, pa gon kote pou kenbe l, pou si ke w ap kapab deplase l kote l ye an, pou mete l on lòt kote. Men, Moun yo kòmanse ap bay bèl ti non, sa n ap viv la a, fò n di tèt nou ke Krèy prezidansyèl. Vwala, fò nou di tèt nou ke, franchman, m panse ke s on bon bagay, paske lè ou genyen yon espas kote ke genyen gen gwoup sosyete sivil, genyen, lè w gen 10 senatè ki yo menm rete nan Sena a, ki al diskite, ki antann yo, gon ansanm de moun, plizyè sektè ki vrèman ini ansanm pou di tèt yo ke fòk omwen nou jwenn on fòmil, nou jwenn de estrateji pou n kanpe sou sa pèp la ap viv jodi an e prezante de nouvèl altènativ.